syèl o, lavi bèlmè o. Se plim k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masife y ap monte, lavi bèlmè o. Se krèvkè o, lavi bèlmè o. Fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè o. Se plim k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masife y ap monte. Sa se reyalite peyi n. Tout malè ka rive w depi w pa gen money. Depi manman ou fin mouri, espere yon jou w ka rive viv ak yon bèlmè. Pandansetan, gen bèlmè k vo plis ke manman. Pandansetan, gen bòpè k vo plis ke papa. Oh, bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, kilè sa va fini? Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, gad sa w fè Magali. Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, kilè sa va fini? Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, gad sa w fè Magali. Yeah, lavi s on boul li ye, se woule l ap woule, pa gen moun ki konn kote l ap mennen w. Jeff? Kote w pral la? Avanse! Men kòman sa menm? Avanse men! Men poukisa? Poukisa menm? Ban m di w yon bagay men. M obsève w twòp. Dènye fwa m obsève w. Men pouki? Bese la, bese la, bese la! Bese la, bòs! Men pa di m poukisa menm? Ou konn poukisa? Ou wè Fafan? Bon, jodi a dènye fwa m obsève w Fafan, tande. Kite pou Fafan an repo. Tande Fafan, kite l an repo. Sa. Epi, m pale w twòp menm. M sipoze tiye w la jodi a la menm. Bese papa, bese! Bese m di w. La m sipoze tiye w pou m fini ak tout bagay nèt. Kogo! Yo, grasa la! Yo, vini, vini, vini! Yo, Sa k pase la menm? Poko fiz misye, fiz mwen menm. Gade yon bagay menm. Se ki chans la menm? Kote w te la menm? Se la m chita poko menm, se pa bay, se fiz mwen kòrèkteman mèz. E menm bay, o, afè pa vann sa m koupe menm. Sa di toujou menm nèg ki nan deyò la menm. Misye se youn nan nèg yo menm. Men lòt nèg la mal pou li menm. Ki kote w pral la menm? Men kou y ap fè avèk zam sa menm. Sa fè zam, men sa, nèg yo p ap korije bouda w menm, al lakay ou menm, n ap pale menm. Men fò jere zam sa menm. Non, Jeff, al lakay ou, tout bagay, m ap jere tout bagay, men al lakay ou menm. M ap rantre menm. Wi, ok. Betty Jean. Oh, tonton. Fann kote w prale? Ou menm m te bezwen la wi, epi m kwaze ansanm avèk ou la. Oh, sot wè bò Djo la k ap vin betize avè m wi. Oh, papa m, kisa w gen ansanm avè l? Oh, e bò Djo ap di m malfektè m ye, m sesi, m sela, m voye zonbi vin. Oh. An? Papa m pa wont, papa m vin pale bagay sa ansanm avè w? E tèt li pa bon, m di l tèt li pa bon. E pandan m nan kay la m wè papa m rele m, oh wi, li wè zonbi manman m ki vin pale ansanm avè l, on pakèt bagay zonbi manman m ap di l, oh m ap pase mizè. Li menm di m bagay la, oh wi, se mwen menm ansanm avè w ki met tèt ansanm ki voye zonbi manman m vin nan dèyè l. Kite l, je l ap klè. Kounye a l pa wont, li vin kote w avèk menm bagay sa ankò. Mwen m di l sa pou l ap poze je l ap klè. Si l pa pran kat li, pou l pran responsablite l pou l gade w nòmalman, m konnen ti fanm an ap kontre avè l. Antoulèka tonton pa okipe papa m tande, tèt li kòmanse pati. E pa fòt li non, tèt li kòmanse pati. Pa okipe papa m lè l ap pale konsa. Lè w kwaze ansanm avè l nan wout, ou pa ka vire do w ale? Poukisa w oblije kanpe pale avè l? Ou konnen, pou tèt ou, mwen m oblije m pa pale dwòl avè l. Aben si se pou tèt mwen, ou mèt tou deja vire. Depi w wè l, ou pa menm bezwen kanpe nan wout ap tande l. Paske tèt papa m pa nan men menm ditou. Non, bagay la fè m mal. Bagay la fè m mal, men m ap kontre a bòdjo. M ap kontre a bòdjo. Sa fè m ta pral kote w la. M te kay fè Jeff ou ansanm avè w paske m t ap pale ansanm avè l, m te di m ap mennen l ba ou. Ou pa janm fè sa. Mwen m chit m la m ap tann nou. Kilè w vle vin avè l la? Demen si Dye vle m ap fè sa tonton. Demen si Dye vle? Wi. Men sa pou w fè, w ap jwenn mwen nan jaden anba. Jaden sou bò lòt bò a wi. W ap jwenn mwen epi ou mèt n ap pale. E m pa menm, ou konnen mwen m pa fè jounen lakay. Anben oke tonton, m ap mennen l ba ou. Pandan sa tou, Jeff gen yon matant li ki ale lakay la. Ni papa m, ni fanm papa m nan, yo mal resevwa matant Jeff la wi. Ah, Fafa, nou konn moun sa yo kijan yo ye, se kote m pou te vini. M pap ba w manti, tonton, m wont anpil wi. Nou konn kijan yo ye, kote m pou te vini, Fafa. Wi, m di sa wi, m di dam nan se ou menm m ap fè l wè, epi m di m ap mennen Jeff ba ou avan. Moun sa yo, Bondye gen pou l wè wi. Ni fanm li an, ni pitit fanm li an, yo tout gen pou wè. E ti fanm pap pran lari pou granmesi. Ou konn manman w kijan l ye. Depi w wè l di w l wè manman w lan la, l wè l pou bon. Mwen m ap kouri rive anba a la, e Bondye k gate sanm wi, fò m kouri rive nan raje a. Enben, degaje w, m ap tann ou. Enben oke pitit fi m. Bon, okipe papa m ankò non. Oke pitit fi m. Lè m di w kò m nan bon an, e pa leve m pa santi m byen non. Sa k pase w sè? Ah, kò m pa bon menm. M fè nwit lan anba twa kanpay, m pa ka dòmi, kò m pa bon. M leve maten an la, m pa santi m byen. Ah, m wè kot dam nan k ap fè remèd fèy la anba pou m wè si l te ka ban m yon ti te. Genlè twòp fatig, bòdjò fatig, ou konnen mwen m bat kò mwen. Sya, w ap di m kò w pa bon? Si m di w sa k ap pase m la a, ou pa nan kò m, ou pa konn sa k ap pase. Di m sa w genyen bòdjò. Yè swa, ou wè jan m ye nan kabann nan e pa konsa m te konn dòmi. Ou pa fè anyen. Non, mwen m wè w ap vire kò w. M panse se poutèt mayengwen epi te gen mayengwen yè swa. M konn se mayengwen. Pa de baton non, Sya. Ban m baton an. Sya, se mwen k pou di w sa, e pa de baton m pran non. Ki moun ki ba w baton sa a? Jan m fè konnen Sya? Chita baton, baton, baton. Sya, si w konnen jan m ye la, se yon ti remèd bay boul de mas ou ta fè w boul pou mwen, pou bat kò m. Sya, si w renmen m vre, ou santi w renmen m vre. Ay se yon fanm m renmen anpil, lè l malad, se mwen ki santi jan m ye. Bòdjo, ou konnen w fè m sezi la. Ou jwenn moun ap bat ou, ap ba w baton, li pa bon pou ou non Bòdjo. Ou pa gen pouvwa, menm nan je kle w pa gen pouvwa, menm nan dòmi tou w pa gen pouvwa. Sya, men sa yon kote, men sa yon kote. Pou m di w, anyen m pa ka fè la a non. Oh, ou pa fon, ou pa fon on revolisyonè, ou pa leve nan dòmi an. Ou rete pou ap pran baton nan dòmi nan men moun, ou pa konn ki moun sa. Tout sa m fè, Sya. Se yon gwo fanm m wè. K ap bat ou? K ap bat m, gwo fanm. Anben, yo voye nan. Epi m wè gen de ki kanpe deyò a. Ekspedisyon li epi? Sya m pa konnen Sya. Sya se yon ti remèd pou ta fè la pou mwen la. Sa pa nan remèd Bòdjo, sa pa nan remèd. Se wout gason pou fè. Se wout gason pou fè Bòdjo. Sa se yon ekspedisyon li ye. Lè m di w sa. Wè, tonton Fafann nan, tout bagay sa yo li k ap manniganse yo anba pou ka mouri. Sa vle di si w mouri a, mete m deyò nan kay la pou kay la pote li nan tèt Fafann. Ou kwè w konprann sa m di w la Bòdjo? Si w pa degaje w, ou met kanson nan tay w ap mouri wi Bòdjo. Ah Sya tout sa w di yo la se sa? Sya mwen m panse janm pran kou a se yon ti yon ti yon ti bagay ou ta pral pran ti sosi bagay ou frape kòm pou mwen o mwen pou mwen si m te ka bon. Moun vin bat ou nan dòmi, moun vin bat ou nan dòmi nan sosi. Sya kisa m ta pral fè ankò? Se mwen k pou di w sa m pran la wi. Franchman mwen ki pèdi lavi m wi menn. Gade yon bagay menn. E pou m ta rete a zye m pou m pa pataje bagay sa avèk matant mwen. Kòman yon moun mesye pou la la e ka pa nèg ka pa fè renmen. Nèg ap baw presyon nèg ap bay zam sou di pou lòt pa fè renmen. Kò w peye se mwen pou y ap menase. Matant! Matant! Wi Jeff! Vin pale silvouplè. Oh! Si m mouri mwen ya konnen enpe. Bon, sa w gen la? Jeff, m okipe la. Ou poko m poze pou w ap di m? Matant cheri, sa w m di a. Kounye a m pa kwè la se afè de Fafane w ap pale m nan paske w konnen m konn tout bagay Fafane yo deja. Sa w gen la menm? Frè m se kòmsi se yon randevou depi m te parèt la li te nan wout ap vini. Jamè yon jou mete m chita. M di Jeff, m moute ti chèk sa. Frè m pa janm pa pran ti chèk Se pa sa non menm se bagay moun k ap kalòt voye kò yo mare se pa sa non. Tèt chaje. Papa erezman bon ou vin la m apèn rele matant mwen la. M apèn rele matant mwen la pou m esplike l. E m pa ka di yon story kòman mwen menm pèsonèlman jounen jodi a m te ka pèdi l. Kòman? Pa konprann sa Jeff ap di la. Kòman ou ta pèdi w la? Papa, avan tout Dina. Dina, depi maten, wè pandan se wap pale de Dina, depi maten m konnen m leve, m pa janm wè Dina. Evidaman. Sa vle di m pa konn si Dina anwo, m pa konn si Dina anba. E sa m ta pral poze kesyon la, m ta pral mande w èske w konn si Dina sòti? E m di sa deja, chak fwa. Si pa gen anpil kriz pou papa m. Solisyon vin deja Dina. E menm Dina pran mwen menm nan pot koreksyon a Dina. Ah, Dina ap ban anpil pwoblèm anndan la. Epi papa, jounen jodi a ou manke pèdi m. Kòman sa pase? Kot Dina fè? M pa konprann. Ah, pa Yo, esplike m sa w ap di m nan, Jeff, paske m pa konprann li. Kòman yo ta pèdi w la? Papa, ou konnen bò nan koub la, bò tou bò, bò kay, bò jan, bò patnè konn koud, konn koud la, bò jan. Koud, koud, li fò pou mwen lontan, sa te oh. Ah, m chita la, anba pye, pye bwa. Oh. Pye bwa k ap vide sou ou? Pito se pye bwa m ta pito kouri. Ebyen Jeff di m sa w ap di m nan vit. Papa, mwen gen yon tip ki pral di Jeff. Men papa, misye di kanpe la menm. Papa, pou m pa gen anyen. Misye gade valiz li, si wè mwen, papa, misye a bon. Zam sa mwen menm se premye fwa m wè l manman. Matant dizon m. Premye fwa m wè sa matant. Misye gade zam nan men l, misye di m kanpe la. Ou ap fè bagay Fafane sa, fò m sispann li. E ki moun ki t alorijin li se Dina Naïka. E misye site non Fafane avè m. Misye rale zam li sou mwen papa, misye di m l ap fizye m. Ou pa konn, ou pa tire non papa, misye di ou pa gen bagay sa w ap fè m tire w. Frè m, ou wè sa m konn ap di w yo? Mwen di w wè Dina. Se rale zam sou mwen menm papa. Aktyèlman zam nan men Foko matant, nan men Foko. Se Foko ki defann mwen la fè m pa jodi a. Te m di w. Sonje lè m te di w konsa m te wè Dina ansanm avèk tout Naïka anba fenèt la. M ap fè travay nan chanm nan yo pa konn si m anndan an. Se lè m tande y ap nonmen non Fafane. M kanpe nan fenèt la m ap swiv yo. Yo youn pa t janm wè si m te la. M te esplike w sa. M te di w gon konplo k ap fèt sou do Jeff. Ou pa t janm kwè. Men kounye a m t ap pèdi Jeff. Papa. An konsa tout bagay sa yo ye la a? Misye di m gen dyare. Matant. E, ban m pale w sa. E, ou di m se Dina k ap fè tout bagay sa yo. Se pa Dina k orijin nan, avèk Dina avèk Naïka zanmi l nan. E mwen m di sa wi, se pou Naïka sa nou kite fi papa m pa bezwen l ankò. Paske si yon moun ou renmen m, m pa kwè se la, se presyon w ap fè w ban mwen. Se la se Fafane, jan matant ap di l la, se Fafane nou pa bezwen menm. Tonton! Tonton! Ah, kote ou ap pèdi tonton kote, kote ou wè la, se la de kout la kote. M sot fè yon rèv la, bagay la, sèmen nan, bagay la pa bon pou mwen nèt. Mwen gon kriye nan kay bò isi. Hein? Se pa ti bagay tonton. Men sa m t ap di a. Se pa ti bagay. Menm menm lè w tande koze timoun pa bon, wè ki rèv ou fè. Mwen gon kriye tonton. Men, mwen mwen m pa kriye mwen. Onè. Kisa m te di w la? Onè, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Oh! Se bonjou, mesye. Wi, tonton wi. Fè kote! Non, e pa li, e pa li, e pa li. Non, non, nou fè lagè la. E ki moun ou ye, mesye? Ou la papa, ti pa fè nou bagay menm. Bagay yo dwòl anpil la. Kòman nou fè? Ebyen di m kisa w fè. Fò n chache fò nou fè rechèch pou nou konnen moun sa k t ap Mwen menm ou konnen, non mwen menm Melissa ou konnen devan pitit mwen pa nan rans. E ni tou sa pou fèt la l ap fèt. Si se nan leta pou m ale pou m konnen paske mwen menm pa nan brigandaj. Ebyen sa l ta dwe ye menm wi, se sa l ta dwe ye menm wi. Se sa. Kounya la pou Jeff t ap mouri konsa la. Mwen menm depi lè tifi sa te premye jou li te vin la li te pran ti mayo l li mare tout vant li a wè m te wè de jan de moun sa yo m wè Dina ap rantre tèt li a m konnen Dina t ap gaye nan lari a Dina deja lage depi granm maten pati la pa konn kote l ale pa konn kote l ale Dina pitit mwen k ap fè tout sa k ap fèt. Wi paske Dina te di m konsa li gen plan pou mwen ebyen se pou Jeff li te gen plan. Mwen te gen plan pou mwen se pou mwen te gen plan. Kò la dèyè. Sa pou di w. Kò la dèyè. Papa, sa ret nan men w. Pi gwo travay la se ou pou fè l. Jounen jodi a si Dina ka met nan di w met tèt ansanm avèk antanke ti sè m, met tèt ansanm avèk Naïka pou l ap peye moun, pou l ap etranje, pou l ap omwen planifye kòman l ka egzekite lavi l, sa ou met avèk ou menm. E tandiske Naïka pa menm sè Fafane. Se manman Naïka ki bèlmè Fafane. E pwòp se te sè l, Naïka ta di l renmen Jeff, epi ta gon bagay wont. Fafane pa anyen avèk Naïka, pa menm ras ansanm avèk. Ebyen sa fè genlè ap bat pou yo mete Fafane deyò nan kay la pou yo pran kay la nan men Jeff. Epi kay manman l ankò wi. Epi si w wè sa, sa pap janm ka pase. Kite manman m, kite manman m, papa m, papa m sa l ap fè. Monchè pitit mwen, Beniza, m pa ka kite bagay la konsa. Bagay yo dwòl anpil. E jan m wè a la, nan bagay sa ka gen lanmò. Misye bonjò misye. Wi li menm wi. Ho! Kote sa bon? M pa bezwen pè. Non, se yon bagay m vle eksplike. Oh! Kote? E ou menm, oh, ou pa bezwen pè tonton, m di w pa bezwen pè. Sa l ka fè w? Sa l ka fè w? E mwen k la wi. Se yon bagay m vle eksplike nou, sa ban m montre nou. Wi, se li k ba w djo a. Se li menm. Kote sa? Kote wi? Sya! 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 Sa gen la? Hein? Non, eh, frè m nan, m pa gen anyen non mwen, papa. M pa gen anyen non. Bonjou. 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 Kote w wè l ale kote? Bonjou. Kote l ale? Kote wi? Leve, non men ou mèt leve, ou mèt leve, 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 ou mèt leve, leve. Non, ou mèt vini, wè, wè. Ou mèt vini, mwen fè lagè, ou mèt vini. Non, ou mèt chita, ou mèt vini. Sya, leve madanm mwen tou, non, leve madanm mwen tou. Madam, madam. Tonton, e pa pou tye l vini? Matant, papa m, se li pou deside nan ka sa la. E a chak fwa m panse ou se te youn nan moun ki toujou di Jeff, ou konprann mwen. Men pa m te toujou panse ke m pa konnen se demwazèl la, m pa konn sa ye, m pa panse se papa. Jodi a, m kwè m kwè m di w sa ki aktyèlman la. Kòman ba sitiyasyon an ye? E mwen menm m te fin asepte ansanm avèk ou pou te mennen ti kòmè a vin isi a, e m te di Beliza tou pou l te al pale ansanm avèk moun yo. Si m ka fè sa, La a, pa ka, pa ka, pa ka gen de bagay. La se pou vin ansanm avèk ti, ti kòmè a, pou l chita la, pou pale ansanm avèk li, pou m wè sa Dina fè a. Pou m wè sa Dina fè a. Enben Dina te di konsa, o, depi l vin la, se bouyay k ap pete la. Enben bouyay k ap pete a, se tou, se sou do Dina, wi. Bouyay k ap, tout sa k ap, se sou do Dina l ap pase. Mwen menm m pa nan rans. E se Jeff tou. Mwen menm apre misye a se, se nou menm. Pa, Dina li menm se timoun Dina ye. Dina pa konnen se timoun li ye vre frè m. M te di sa deja. Se timoun li ye. Pa tounen lage bay Dina, lage kòmsi lage bay Dina. Se pa sa. Ebyen tolere m t ap tolere Dina antanke tifi pou l pa fè yon seri de bagay epi poutan pandan kote m ap tolere Dina a epi se gaye Dina gaye. Ebyen monchè, m ap m ap Dina. Ban m di w papa, yon bagay m ta di w papa m, fò m di w li menm. Staff moun sa yo se bon bay Dina yo ye. Ni Naïka, ni staff. Ti mesye sa pa t nan tan sa, m kwè Dina rekonèt li. Madanm. Dina rekonèt li wi. Dina pa ka pa rekonèt li paske se li menm ansanm avèk ti ap met tèt li ansanm. Paske m te gentan di nou sa, m te gentan tande tout pawòl Naïka ansanm avèk tout Dina t ap di la. Se la nan lakou a yo t ap di l. Papa, yon sèl bagay, yon sèl bagay m gen pou di nou. Sa rete desizyon final la rete avèk ou menm avèk matant mwen. Mwen menm m kwè ke sa m pa ka pè katye a, paske se katye a m leve, fò m soti. E m di sa, e m mete nou okouran, se nan sa ke nou n ap konnen ke fò mare Dina, Dina pa nou lòt moun yo. Papa m ap vini. M ap son ti te pou m al bouyi pou ou wi. Paske, wi, m ap bouyi yon ti te pou ou paske ou fè bon sezisman la paske se zam yo rale sou ou. W ap koupe a papa m la. Pa lwen non mesye, mwen pa lwen paske ou konnen moun sa yo, yo pa nan rans, yo fimen vye bagay, bon y ap fimen, fòk ou pa lage kò nenpòt ki jan. Enben frè m, ou pa konnen se bèt ansanm avèk timoun ki mete w nan zen, ki mete w nan koral? Men sa m sezi wi. Mwen m pa kwè w ka sezi pase m frè m. E si w te koute m frè m, depi nan avan lè tifi a te vin la m t ap pale ansanm avèk ou, w te koute m, sa ou pa t ap rive. Ay pa sa, ou menm ki te la Beleza, ou te dwe pouse do timoun nan met deyò, ou wè se pou. Men frè m, li te vin kote w, ou te chita la w t ap pale ansanm avèk li. M sonje lè l te vin la, li t ap pale ansanm avèk ou a, li te kontre ansanm avèk ou, e pa t avè m ojis li t ap pale. Sya, m pa konn timoun wi Sya. Mesye, hey, bas, bas, m pa zanmi bagay sa non mwen menm. Ah, ou mèt vin bonjou. Sya, Sya, ou pa di nèg la. Sya, Sya, ou wè bagay la Sya. Nan bagay pi sa Sya. Sa nou gen avè nou mezanmi, sa nou fè w, sa nou fè w. Se padon pou nou mande w, di pou nou mande w padon, mwen m pa konn sa nou gen avèk mesye a. Sya, di pale avè l Sya. Yo bay m tire nou. Sya pale avè l. Oh, pase, pase dèyè, pou sa nou pa tire w. Kot mesye, oh, e pa l rekonèt li. Ah, se tonton m al vin tonton. Se zanmi m. Ah, fò m al mennen moun vin tire nou la. Men fò m al mennen moun vin tire nou la wi. Li pa vin pou tchwe, ban m manyen tou. Ban m manyen tou. Papa se zanmi m li ye. Vin non. Mesye ale, mesye ale. Ale Sya, ale, ale Sya. Ban m manyen. Ou pa ale. Ou pa ale Sya. Vini papa. An men mesye ale voye zam nan yon kote. Tonton m ap vini. Ou mennen moun nan vin fè nou aksyon la. Men sa m ap di a. Men sa m ap di. Papa m di sere l nou pral. Sa nou pa bezwen pè, e pa anyen, jis e zanmi. Sa pa yon peyi tou pa bon wè moun nan vin yon bagay konsa, epi moun nan mare tèt li, menm jan bay, bay. Li mete linèt nan je li, li vini, li vin rale sa nan sou nou. Ah non, ann fè la, ann fè lagè la. Bòdjo mèt chita. Chita, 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 Bòdjo, chita. Sia, ban m chita isi. Men sa pa ka tire nou. La m chita sia, sia, la m chita. Maïka la, gen moun la. Wi, Fann, se yon bagay ke m vin eksplike w. Yon bagay m sot viv talè a la, m vin eksplike w sa k pase a. E vre, sa k pase menm? Se yon bann bagay. An, poutèt sa ou rale zam sou nou pou pale nou konsa, se zam pou rale sou nou? M pral eksplike nou, m pa rale zam sou nou, jiska prezan m pa rale zam sou nou la. Sèlman m pral eksplike nou sa k pase a. Ou menm, bouch ou gen? Mwen menm bouch m gen. Lè m kouri a. Lè m kouri a, se yon bagay m al dèyè wi. Wi, pou m vin di w mesi Bòdjo. Gen bagay k ap pase lakay ou. Bagay sa yo pa fè m byen anpil. Kòman sa, lakay mwen sòti? Non, sa e pa lakay ou. Gen de bagay k ap pase ant men demwazèl la, demwazèl la Naïka, li konplis tout bagay, tout sa yo, zam sa yo la, se Naïka ki bay li. Kòman? Naïka gen zam? E pa kisa pitit mwen an, mesye? Tout sa yo moun se. Se konplo ou vin fè sou pitit mwen an? W ap fè l vre ou menm? Konplo kisa? Konplo, konplo non. Ou pa wè konplo Fafàn? Konplo Fafàn avè li, e konplo non. Naïka konn sa m ap di a byen. Sa Naïka konn fè a? Sa m ap di a Naïka konn fè a. Ou konn rapò de zam ou an? Naïka mwen konn ou menm. Naïka mwen konn ou menm. Sia, Sia, kite mesye a pale, Sia. Kite mesye a pale. Non, Naïka, Sia, kite mesye a pale. Mesye a pale Naïka kounya. Kite mesye a pale. Poukisa nou pa tande ti yon bagay n ap di aprè n a di? Pale nou ti jènjan. Wi, mesye, bonjou. Pandan m desann anba, m gen yon patnè m se Jeff. Men non sa fè anpil eko nan kay la tou. Se menm Jeff sa, Naïka, demwazèl ou a. Jenòm, fè yon jan pou pa nonmen non m tande. Naïka, fè bouch ou Naïka, kite l pale. Kite l pale. Hey, hey, dyòl ou la ou menm. Kole sa bon. Kote a toujou. Nou mari bal pèpè. Nou wè se lagè. Atansyon pou zam ou pa tiye w ankò. Wi. Nou p ap ka tiye m Naïka. Ebyen pou ou li la tiye w tou ba yon swa tiye moun avè l. Non, m pa la vin tiye w. Wi, mèsi bonjou. Pandan m ap desann anba, m wè yon patnè ki rale zam, zam sa. Pale, pale, hey, pa fè sa. Li rale zam nan sou Jeff pandan ke m ap desann. Mwen l ap bay Jeff leson, met Jeff kouche atè, l ap bay Jeff leson. Se mwen ki vini fè. E pou ki se Naïka? Bon, ou tande, ou tande. Manman. Naïka te wè te wè nan men. Madam, Sia, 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 Sia. Ban m avanse kote w la. Bòdjo, èske se Naïka te wè te gen zam nan men? Se sa m pral poze la, Sia. Depi maten m kouche la. Depi maten. Wi. Li rale zam nan, men kiyès tout aksyon sa k ap fèt la, se koz Naïka ap peye moun pou fizye misye. Premye fwa yo fè yon agresyon sou misye, sou Jeff. Li ale kouto sou misye. K ap bat kou, k ap bòykote avèk koz relasyon papa l avèk Jeff la. Se kòmsi yo pa dakò, sa se konplo, sa se konplo, sa se konplo Fafàn avèk tout Jeff, avèk tout ou menm nou fè pou nou met Naïka nan koze. Wè konplo sa nou, wè konplo sa n ap fè a la. Ni ou menm, ni Fafàn, ni Jeff la n ap pase nan je zetwal. Paske mwen m pa konn nan Ou mèt fè yon lòt, tande, plan sa ti jènjan, fè yon lòt. Ti jènjan. Pou ou menm Fafàn, bon jèn fi ou ye, se konplo nou fè pou bon nèg nan. Sia se mwen, se mwen, se mwen. Ou pa wont? Sia kite m pale. Ou pa konn wont? Naïka, m te di sa, ou pa fè w gen timoun lakay ou, pa gen timoun lakay ou. Timoun ou ye ou menm. Wi, Naïka, timoun ou ye. Tout sa w ap fè Jeff. Wi. Epi nèg sa gen zam nan men nou konnen l. Se zanmi Ou gen Jeff epi ou konnen l. Kote nan nonm li ye? Ebyen lè m t ap vin dekouvri bagay yo, Dina, Dina soti pou m pa pale, paske Dina te di l gen plan pou mwen. E depi lè m tande yo anba fenèt la la, m te di w frè m, si nou pa voye je nou sou Dina, n ap gon kou n ap pran pou w ap di anpil. E pa a pa li. M konn kisa, m pa konn kisa Dina rezève pou mwen mwen menm. Ah, mwen menm, frè m nan, m te gon ti travay m al fè la, bon m al fin fè l, pou m ka wè si m ka bouyi yon ti te pou Jeff. Paske si m pa bouyi yon ti te pou Jeff, Jeff ka mouri. Paske ba, bon, dayè m ba ou, malgre l pa fin pale, ou pa konn si yo pa gentan masakre tout lestomak li anba kout kanza. Melissa, m pa ka lage bagay la konsa. Ebyen ou menm ki konnen ke ou gason, ou devan, mwen menm m dèyè, men si w pa deside mwen menm m ka fè tout. Non, mwen menm fò m met pye m deyò. Enben fò fè yon vire won nan zòn nan pou konnen de jan de moun sa yo t ap tiye Jeff la wi. Mwen m fè yon vire dèyè. Se sa. Mezanmi, oh, kot ti Dina la? Kilè Dina la, Bondye? Kot ti, mwen m pa wè ti Dina k ap fè tout sa l ap fè yo la. Hein? Yon Dina timoun la. Dina pa gen sa w di l fè pou l pa fè l. Men Dina nan afè moun, Dina nan gang, tande moun ap rale zam sou Jeff. Oh! Non, Dina, Dina ap mouri. Si se konsa Dina ap mouri. Paske mwen menm m ka antere l. Depi l mouri m ap antere l. Sa m pa fè. M ap antere l. Si pou Dina pou vin ban m pwoblèm, m ap antere l. M ap antere l. M p ap kite. Paske, hein? Yon timoun pa ka poul mèt li. M di w se Naïka ki koz tout bagay sa. Men se pa nonmen non m ankò m di w. Pa nonmen non. Naïka kite pale. Ban m pale. E pa premye bagay Naïka fè. Fafa, ou menm ou toujou kont Naïka anndan kay paske ou renmen mouche a Naïka. Nou tou de, nou tou de sa nou renmen mouche. Sa pa vle wè a, sa pa vle wè. Naïka pa renmen nèg ou a. La pa bon cheri, li pa bon. Fò lòt tande. Li pa bon non. Mwen di avè w, ou te ka pran m. Ou te ka pran m. Ou te ka pran m. Nan yo. Sia, Sia, Sia. E pa mwen gason? Ban m pale. Se mwen gason. Ti jenòm, ou di Naïka mare konplo. Depi maten mwen Naïka kouche anndan, li pa sòti. Men wi, men wi. Mesye Majò. Yo zam sou nèg tou. Wi, gen de bagay, gen de eta, ou met tèt ou an plas pou w konprann yo. Sa l ap konprann nan? Sa m di la, ou ka konprann li. Sa l ap konprann nan? Mesye, ban m vye bout chèz la. Wi, dat pou te fè sa. Dat pou te fè sa. Sa va pou mwen. Pou mwen, mwen ka achte, mwen ka achte nan mache a. Madam, vire. Vire, vire lakay ou. Vire, vire, vire pou mwen. Bon, mwen, jenòm, ou mèt sòti. Kote? Lage. Etale, fè kwa mwen. Ay, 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 mesye. Eh, mesye, kòman sa mwen sou mwen? Kòman sa mwen sou mwen, mesye? M pa vin la pou fè lajan. Se apre devan, se apre devan. Mwen, m pa pè zam nan, non. Mwen pran bouch a mwen sou mwen. Bòdjo. A, pa jwe, mouche, pa jwe. Arete la, se a. Madam, m pa vin la pou m fè, m fè. Epi depoze zam mwen, lè w ap pale avè m, depoze zam mwen yon kote. Eh, m pa la pou m tiye moun, m pa fè, m pa fè moun soufri. Depoze bagay ou atè pou pale avè nou, mesye. Ou arete bouch a w sou mwen. Ou menm avèk pitit ou a. Mwen, peye yo, peye yo pou vin di sa w vin di la. Peye yo, peye yo, yon djòb w ap fè. Èske se yon djòb yo ba w fè? E pa sò nan lakou a pou mwen. Ban m di w byen. Wi, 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 pale avè l, pale avè l. Mwen menm, m pa manyen zam sa yo, men m manyen zam ki pi frajil. Sa m di w la? Sa m di w la? Si ta yon plim, si ta yon moun ki manyen plim. Wè sa m di w la? Ou pa konn wè moun al leve zonbi nan simetyè? Men si gen moun ki manyen yon plim sou do Jeff, men moun nan la koresponn avè m. Rale zam ou la, ou pa tire m! Vye gang! Ou pa p vin la ankò! Pran m nan Ou pa p vin la ankò! Pran m nan Pran m nan bwa atò. Misye gen de bal, m pran youn ladan l. Kisa? M pran youn ladan l. Ti vòlè a. Kot bal, kot bal la kote? Kot bal la? Manti! Ou vle bal la? Wi. Men bal pèpè avè w la. Oh. Men bal pèpè avè w. Bezwen wè l. Kote? Oh! Sia, Sia. Bòdjo. Sa k ap pase lakay la la? Ebyen kounya. Manman m antre. Alò fè pou al kouche, pou al repoze. Sezisman sa ou sot pran an la pitit mwen, si m pa sot nan kay sa pitit la ap mouri avan lè. Bòdjo. Non Sia, ou menm ou di si w pa sot nan kay la, ou pa wè se medam yo k ap tchwe nou anndan? Ki medam k ap tchwe w anndan? Fafàn, m tande Naïka te nan koze ti gason, li nan koze ti gason. Kounye a vin gen de matant anndan kay la, kounye a se yon konplo Fafàn moute avèk tout Jeff, avèk tout ti mesye sa ti gason sa k vin la, pou vin fè yon manti, pou wè si w te ka di vin ansanm avèk Naïka nan kay la. Depi maten ki bò Naïka? E bon nou wèl kouche? Sia, pou mizè m pase yè swa, epi pou nèg sa vini avèk gwo bagay sa, Sia. Genlè se sa w t ap wè a. Sia, m sot tonbe, Sia. A, Sia. Bon mwen m pa konn anyen lè m leve a m mande w si w pran katouch paske m wè mesaj yo mesye a tire zam nan la, m konn se mouri w mouri. M tou endispoze paske si w mouri m ap tou mouri tou. Mezanmi, m sezi. Bòdjo, si m pa ba w ti gout dlo frèt la, m ap endispoze wi. Sia, fò m ta wè Kalo ankò wi. Fò m di Kalo dènye pawòl ankò. Ebyen mwen m pa ka rete anndan. E kote nou soti kote? Fò m soti akote tou. Mesye! Mwen di yo, jan m pa pè nèg, yon nèg te ka manje yon grenn bannann wi. Haa! Kòman ou ye chè? Byen ou menm? Mwen trè byen wi, ou anfòm? M anfòm. Kòman vizaj ou ye la? Pa mal non, jis kote m ta prale epi m pa ansanm avè w la. Sa ki menm? Tout moun anfòm? Tout moun anfòm wi, e ou? Tout bagay anfòm gras a Dye. Ou kwè tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Poukisa w ri? W pa kwè? Anyen. Poukisa w ban m mal ti Jeff? Aprè di Fafa bon, tout bagay va fin oke. Tout bagay fin oke. Si m kanpe la pou pale avè w la, m kapab di aprè Bondye, se gras avèk bon zanmi m ki se Franco. Paske lavi m te vrèman an danje. Lavi m te an danje paske menm tip m di w ki te konn, ki te fè konplo, ki t ap ban m presyon pou menm lan, nèg yo kwaze m. Youn nan nèg yo kwaze m, misye rale zam li sou mwen. Misye rale zam li sou mwen, m pa gen sa pou m fè. M ap fè bak, li di m fè bak. Se wè, non, misye di l p ap touye m. E aprè misye di wi pa gen bagay sa l ap tire m. M pa konnen ki bò Bondye voye Franco. Se ou, se ou gade, gade m wè, mwen moun ap pale, e m wè Franco. M vle, lè m wè Franco, m anvi rele Franco men m oblije pa pale. Paske Franco nan do misye, misye wè Franco. E se menm lè a Franco wè m. Franco pa, pase men nan kou misye, Franco pran zam nan men misye. E erezman pou misye, m ta di Franco pa tire misye, pa tire misye, paske Franco te vrèman enève. Epi se Franco di pou m antre lakay mwen. M pa kwè Franco tou debi reyaksyon. Franco di pou m antre lakay mwen, bagay sa yo. Aprè li menm l al rejwenn mwen menm. Men, mesye gen bagay lakay mwen, papa m pa etone. M vrèman fache e tou sa m twouve ke Dina, men sa Dina t ap fè yo, e demwazèl la, li vin pou m plis konnen se sa l t ap fè a. E si mwen ke pa lòt non, se toujou dosye Naïka. Wi Jeff, fòk ou te al lakay la. Kwa? Fòk ou te al lakay la. Jeff poko lòt bò a? M pa ka di se pandan fòk ou sot lakay la epi m tou di ban m chèche pou ansanm avè w. Konnen sa fòk ou prale. Men malgre sa fòk ou rive lòt bò a pou mwen fè, fòk ou pa di tout bagay sa yo. Yo pa pa w? Wi, lè papa m se papa m li te plis bezwen e li te di tout bagay sa yo. M p ap ba w manti Jeff, lè Franco di sa, sa frape m anpil e sa vrèman fè m mal. Pou mwen se akoz de mwen menm tout bagay sa yo ap rive sou wout ou. Non Fafane, prefere w di akoz de lanmou. Wi. Paske m toujou di sa Fafane, pou ou menm tout bagay posib. E m te di w sa depi le menm jou. M t ap pale avè w. Bon imajine, si ke Franco pa t nan wout la, pa t sou wout la, e aprè Bondye, èske kounye a ti nèg sa pa t ap tire w? Wi. Kon si l t ap tire m, il sifi ke li parèt la l t ap tire m. E Franco di sa. Franco di li pa lòt moun ke Naïka. E li pa lòt moun vre ke Naïka. E manman sitirèz li a diskite pou li. Fanm, m ap di w menm bagay la ankò. Si Bondye pa t wè ke mwen menm avè w nou inosan, m kwè ke jodi a m t ap pèdi lavi m. Ou menm tou, si w ap viv avèk Naïka, si Naïka kapab omwen peye dèt, m ta di w moun pou fè m yon bagay konsa, ou menm k ap viv menm kote avè l la, li te ka fè plis. Tout bagay te ka rive w. Men erezman, nou la toujou. E, papa m p ap regrèt bagay la Dye. Sa sèlman m kapab di w. E kenbe sa sekrè. Papa m p ap rete bwa kwaze. E papa m definitivman vin konfime ke tout sa k t ap di, tout sa k t ap fèt yo, se te yon konplo pou kraze relasyon mwen avè w. E papa m di sa. E si m mouri, se pou akoz de ou menm m mouri, m p ap regrèt. Paske m renmen w. E kè m vle w. E m chwazi w Fafane. Sans vous cacher pou m fè vi m. Je t'aime beaucoup Fafane. E pa panse a pou di bon si m t ap pèdi lavi m se akoz de ou menm. Sa retire l nan sèvo w. M prefere ke w di akoz de lanmou. Silvouplè Fafane. Ke m reflechi a chak sa w ap fè. E pa fè w anyen pa emosyon. Si w te renmen avè m, pa egzanp, se te yon foli, pou presyon m t ap resevwa. M ta ka di bon, m kite Fafane. Fafane tou te ka kite m. Men se te kè w ki te chwazi m, jan kè m te chwazi w. Eseye konprann sa cheri. Men, m toujou di w yon sèl bagay. Lè l fè nwa plis, se lè sa l pral jou. E erezman, si sa pa t fèt tou, papa m pa t janm aksepte relasyon mwen avè w la. Paske pou sa l ap tande, pou difamasyon ou fè sou relasyon ant mwen avè w, li te ka omwen mete yon barikad. Men, jodi a, li wè tout verite yo. Fafane, yon jou, ou gen pou rejwi. E kwè nan sa. Je t'aime beaucoup, Fafane. Mwen osi, Jeff. Men mwen menm, sa m pa t ap kou ba ou. Men malerezman, m di fok ou te. M santi sa. Pou ou menm, ou panse m pa konprann anyen. M ap seri. E fok ou konnen tou, si l te fè plis avè m, m t ap di, menm ke l wè w, m t ap di w bagay konsa. Ah, kounye a t ap sere m, yon bagay konsa? Fafane, w p ap ka dijere sa. Men Fafane. M pa kwè konsa. Pou yon timoun tankou Naïka vin kriminèl nan eta sa. Fafane, eseye bliye sa. Il sifi ke moun nan jalouzi pa gen anyen l p ap fè. Tou senpleman. M pa santi m ka viv menm kote avèk tifi sa ankò anndan kay la. Wè si ke papa m pa ka mete yo deyò, mwen menm, m prefere kite kay la. Non Fafane, pa bliye. Si Naïka fè sa, mwen menm pa gen anyen. Tout afè m anndan kay la, Jeff. Fafane, pa bliye. Jan m sot di l la, konn kijan w ap viv avè l. Kòman m konn kijan m ap viv a Naïka? Rad mwen anndan, m bwè dlo anndan, tout sa m. Fafane, ou p ap rete konsa. W ap sòti nan sware a, oke cheri? Kwè nan mwen. M ap goumen pou sa. E se mwen ki premye pitit papa m. E m konn tout fason mwen papa m. E yon jou, kanmenm, mwen gen pou mwen rejwi. Yon sèl bagay, toujou konnen ke m renmen w anpil. Evite kèlke bagay pou mwen, pou m pa desi de ou. Mwen menm tou, m ap evite kèk bagay pou m pa desi de ou. Je t'aime beaucoup, Fanny. Moi aussi, Jeff. Fanny, soyez très prudente. Antre lakay ou. M ap fè sa. Mwen menm, m pa kwè fò pou ou, men m kwè kanmenm fò mwen misye espesyal, pou m pale a misye. Mwen menm tou. E zam ki nan misye a, si misye kapab plis remèt li avèk lapolis, l ap pi bon. Ah wi, mwen menm tou m te bezwen fè yon kote pou m te plis pale, paske ou konnen moun granmoun lakay sa yo se sou bri yo te plis kanpe, paske m pa t vrèman pale ansanm avèk Franco. Pa gen pwoblèm. Esplike mwen misye, m ap di misye sa, m kwè l ap kreye mwayen nou wè. Wi, paske fòk mwen di Franco yon mèsi apa. Mwen tou retounen. King Creole Beat. Jodi a se pa m ka di li avè m, e maten nou te deja avè m. Siksè m avèk Fafane pa lwen. M pa ka konprann sa. M pa ka konprann. Pou se Dina k ap fè tout bagay sa yo. M pa, non. Sa, se yon bagay, genlè kèk satan yo voye sou Dina. E Dina tou, ebyen sa k fè Dina konsa? Si m mouri konn se bagay sa k touye m. Si m mouri konn se sa k touye m. Gad yon koze mesye. Kounya la, kounya si moun sa yo te tire Jeff la mezanmi, kisa m t ap pran? Kisa m t ap fè Bondye? Kisa m t ap fè? Yon sèl pitit gason m gen. Frè m, a w ap pale pou kont ou? Sè wi. An. Bon, ou m pouswiv la a wi. Paske m gentan konnen kalte bagay sa k pase a la, m pa vle w vin lage kò w nan raje a la epi lè fini pou w di m ou p ap mete pye w lakay la la. E sa fè m pati dèyè w la pou m konn ki kote w. M gentan desann anba a la. Se yon ide m ki di, sanble e lè w ka vini. Ou wè m vin chèche wè ki kote w ye wi. Kounye a m vin jwenn w ap pale sou bagay Dina, e Dina sa toujou. Beliza, bagay yo pa dous, Beliza. Bagay yo pa dous. Enben, m wè sa frè m. M wè sa n ap oblije, fò nou chèche konnen moun sa k t ap touye Jeff la, fò nou konn kiyès li ye. Fò n fè yon fason pou n konn kiyès li ye. Wi, se sa, m pa ka gad sa. N ap tann Dina vini, e Dina pa ka pa vini. E n ap tann pou nou wè kijan n pral diskite anfas nou la. Non, Dina li menm. Paske Dina vin twòp, Dina twòp frè m, Dina twòp. Paske m pa t janm panse sa pou Dina. Pitit pa m. Dina gen 4 nan anba pye l. Bondye, pitit pa m ki konsa wi Bondye. Pitit mwen wi ki konsa Bondye. Epi tou frè m, genlè e paske Dina te Pòtoprens lan tou wi. Ou konn ki de jan de zanmi Dina te gentan frekante lotbò a? Wi, tout sa ka la. Ki fè Dina vin ap remèt nou kalte bagay sa la a? Ay, yo dwòl anpil. Mwen men sa m chita m t ap fè yon travay la, m ap reflechi, m di, ou wè, se pa paske Dina te Pòtoprens lan. Dina gen yon seri de zanmi, nou pa paske nou pa konn a kilè Dina antre, a kilè Dina sòti, ki fè Dina vin ap remèt nou bagay sa la nan bouk la la. Mezanmi frè m. Fafane. Ti dam Jeff la wi. Antre non. Enben nou te wè lè m t ap antre a la a. Kòman nou ye la? Nou pa pli mal non. Bonswa. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen wi papi. Nou ye? Nou la, nou la, nou la. Sa k pase? Epi nan raje a ou vini epi ou pa t ka al lakay la? Se lakay ou m ta prale wi, m di ban m pase la avan paske m konnen nou ka nan chalè, si m pa wè nou m prale lakay mwen. Ah, m konprann. Wi. Aprè sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. E pa N ap gade. Oh, m pa pli mal non. Enben, nou oblije n ap gade ou konnen kijan lavi a ye. N ap gade. Se sa, se sa. Wi, se gade nou oblije gade wi. M akonpanye ansanm avèk ki se tonton m, ti frè manman m. Li te bezwen fè yon ti pale ansanm avèk nou. M di ban m pase la avan pou m wè si m pa wè nou. Epi Fafane, ou ap mennen yon moun kote nou, menm lè sa ou ta pase lakay la pou nou te kapab chita pale nou raje. Nou ka kite fon ti pale la. Ou konnen. Ay mwen se nan raje a m te ye tou. Egal se ti frè papa w, manman w? Wi, ti frè manman m wi. M kwè ke se yon tonton m renmen anpil e li renmen m tou. Aprè sa, sa k genyen menm menm menm? Ebyen, nou la. Konnen bagay Fafane ap plede pale avèk mwen de ti jenòm nan. Epi m di, Se de granmoun ki fè bagay sa yo, timoun pa regle jan de bagay sa yo. Wi, wi, se sa l ye. E de tout fason, mwen menm, m pa gen pwoblèm. M chache jwenn nou, nou menm pou n fè bagay yo yon fason, pou lè timoun yo gen pwoblèm, pou bagay sa pa fè ankò. M konprann, frè m. M tande sa l di a. Men, Fafane, ou tande m manke fè lanmò. Wi, papi, m pran nouvèl tout bagay. E tout bagay sa yo k ap fèt la, m kwè ke se yon demwazèl ki rele Naïka lakay la. Sou wè tout bagay sa yo ap rive. Kyèt, kyèt, kyèt. Kyèt. Kilès nan twòp pale anpil mwen la yo fè m pa gentan tire misye men. E men kounya m ka menm nan cho la menn. Kyèt. Ya fason pa di fo jwè. Dem, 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 dem. Sipoze tire misye la men. Sa k la menm menm pèd zam nan kounya men. Kyèt. E madanm malo madanm. Madanm malo madanm. Sa w genyen jèn jan? Ou menm ki e ki manman Naïka? Wi manman Naïka wi. Bon ok avanse. Sa w gen la? Wè la m nan cho. E ou menm tou ka nan cho. Ki cho m ye? Naïka ban m yon misyon. M al akonpli misyon an. Se sa k pase? Gon jèn jan ki rann mwen pa akonpli misyon an. Ki misyon Naïka te ba w? Se ou menm pèdi materyèl mwen. Ki materyèl sa? On jèn jan parèt, m pa wè si l ap vin dèyè m non. Li fon, li fon, li fon bagay sou mwen, li pran zam nan. M pa gentan tire, m pa gentan tire Jeff. Ah e te vre? Ah e te ou menm wi, ti gason an vin pote zam nan anlè a, di konsa li sot pran zam nan men on nèg ki Ah li fè kote, ou wè ti gason an? L al lakay la, l al avèk tout zam nan, bagay sa fè mari m manke mouri. Bon, ou menm, ki ou fè son son enkapab ou ye? Se pa sa, l ap vin dèyè m m pa wè l. M ap regle afè m, se misye, nou t ap pale anpil. Pou gen zam nan men w, pou moun pran zam nan nan men w, ou pa gentan fè sa w t ap fè a, ou kite yo pran zam nan nan men w. Madam, m pa konprann. Ou konn sa k gen la? Bon sou fòm tèt ou. Se degaje w, ban m 20 000 dola, pou ba la pa pi grav. Pa nèg a gen lajan k ap mare nou toulède. Ban m di w yon bagay. Se degaje w pou ban m kòb la, pou m fè yon deplase nan vil la. Ban m di w yon bagay. Naïka ban w premye lajan. Naïka vin di m li ban w premye lajan pou fè yon konplo pou fè ti nèg la kouri. Madam, pa sa ki te pase, madam. Pa sa k ap di la ankò, madam. Bagay la ki te pase. Ou pa rezoud li. Sa ki te pase, madam. Kounya m regle bagay prezan nou la. Kounya yon lòt dosye ankò, ou pa rezoud li. M ap pale avè w ti jenòm! Kite l, kite l, fè sa w vle. Fè sa w vle. E men ki mele m lè yo arete w, e pa ou y ap arete, e mwen y ap arete. Y ap pran nou toulède. Y ap pran nou toulède, mwen ki te avè w. M te konn anyen de bagay wa. Se Naïka ki pa konn a ki moun li te fè afè, se avèk yon ti enpav tankou w li t al fè, li t al fè sa li t al fè a. Madam, w ap pale kontwole bouch ou. Gade lè li. Kyèt. Madam, ban m di w. Se pa le moman pou n ap fè diskisyon la. Tande, se degaje nou pou nou antann nou pou n konn sa n ap fè. Mezanmi pitit, gade kòman m nan cho. Naïka mennen m nan pwoblèm wi. Lè fini bon mouche, tout kòb sa w mande m nan, m ap travay. Madam, degaje w, madam, degaje w. Ay fò n fonksyone. E deja materyèl mwen pèdi, fò m ka gen yon lòt materyèl nan men m. Ebyen oke, men sa m ap fè. M pa gen kòb la non. M pral met bòdjo cho pou l al vann ti tè l gen anlè do mòn nan. Pou l ban m kòb la. Men fò l fè l rapid, swa talè konsa oubyen pi ta. Tande sa m ap di a. M pa di jodi a. Madanm ou ka pran prizon madanm, ou ka pran prizon. Ti gason ou gentan pale avè m deja. M tande sa w di a, mwen m pè prizon, m pè polis. Men fè sa m di w fè a. Ou wè sa m di w la, se degaje m pral degaje m kounya la. Bon, m pa gen anpil kòb sou mwen. E sa k fè w di moun pa mache de men vid. Ou wè sa m ap ba ou a la, pou kòman, ou wè sa, tou kenbe l. Tou kenbe l, tou kenbe sa pou kò kòmanse kache. Demen si Dye ve, m a dèyè lerès kòb la pou te ba ou. Pati kite zòn nan ban mwen. Kite zòn nan nèt. Bonè bonè. Wi. M ap vin kote w. Tou kite zòn nan ban mwen. Ok madam, nou fin pale madam. Kòm fin ba w kòb la. Tande. Nou fin pale, nou fin pale. Jezi gade pwoblèm. Depi w wè w gen pitit fi, ou pa ka pa gen pwoblèm non. Pandan ki tan Naïka mete m? Li di m l ap fè afè avè bon moun, kounye a men l al fè afè avèk yon pakèt enpav, san azil, ki pa gen paran. Kounye a la men l lage m nan kouri. E fò m jwenn kòb la kote kòb la ye la. M pral met bòdjo cho la wi pou l al pran kòb la kot ban mwen. Gen moun ki pou achte tè la, yon ti moman la la w al mande kòb la pita la y ap ba l kòb la. Demen maten m pou kòb la vagabon an pou kite zòn nan ban mwen. Se sa pou m fè wi pou m pa nan cho. Zanmi gade pwoblèm mwen. Enben Fafane, se ou menm ki voye l? Non papi, e pa mwen menm ki voye l. Jis, demwazèl ki voye moun nan fè Jeff sa a, m te ka di w li renmen Jeff ki se Naïka. Moun sa yo tèlman pa vle wè. Ti sè Jeff la zanmi ansanm avèk Naïka, m kwè ke menm sè Jeff la konplis nan tout sa k ap fèt yo tou. Men, men ni frè m, men sa m t ap di w la. M pa di w Dina konplis nan bagay yo. Men sa m t ap di w la. Dina. Enben, enben, jan Dina ye la, genlè si yon moun bezwen tiye yon moun, yo mèt vin jwenn Dina pou Dina tiye moun. Dina ka fè sa byen. Dina genlè ka fè sa. Paske, enben, jan Fafane di la. Frè m, ann pran pawòl nan bouch Fafane pou Fafane di nou kijan bagay la pase. N ap tande w wi, Fane. Bon, malgre sa, se yon ti eleman ki rele Franco ki se zanmi Jeff, Franco te al lakay la ki te al di m sa. E Franco ki te wè aksyon ki t ap fèt la. Franco te menm arive sezi zam ki te nan men ti patnè a. Te gen zam nan bagay sa tou? Wi. Si se pa t Franco m te ka di aprè Bondye, Jeff te ka mouri. E malgre sa Franco te pote plent se pou Naïka, Franco te pote plent lakay la. Fè konnen tout sa ki rive yo se akoz de Naïka. Si yon bagay rive Jeff, se Naïka ki antèt tout bagay. Ou tande frè m? Wè wè pwoblèm non vre. Bon, m kwè ke menm Naïka sa m raple m ti sè Jeff la te al lakay la, t ap pale de bagay sa, di m pa ka posede Jeff. Men m pa t janm ko konnen si se ti sè Jeff li te ye. Men se lè m vin al lakay nou epi m vin wè Dina, m vin konn se ti sè Jeff. Men m pa t janm konnen. M pa t ap janm voye yon moun pou fè Jeff mal. Si yon moun fè Jeff mal, se kòmsi se mwen menm ou fè mal la. Pandan se tan w ap pale a la, depi m maten pou jis n ap pale a la, m pa janm wè Dina. Nou pa konn si l anwo, m pa konn si l anba. Enben, la, li Anaïka, depi w wè sa bagay sa yo la, li la, li la, li la, li la. M di sa, depi yon moun manyen Fafane la, li mèt tou mawon ase. Kòm tou mwen menm nan bagay sa Fafane pa gen anyen. E ti jenòm nan tou li pa gen anyen. Non enben jan bagay sa ye la, ni Dina, ni lòt la tou, mwen menm m ap fè leta pran yo. Pase mwen menm m pa ka nan bagay sa yo. Fò pitit mwen ka byen viv. Enben bagay sa tou frè m, fò w jwenn ansanm avèk papa Fafane tou wi. Gen bagay pou nou regle, fòk papa Fafane, fòk kwaze ansanm avèk papa Fafane paske ou poko janm kwaze ansanm avèk li. Nèg sa se yon nèg, a mwen menm mwen e moun fou mwen ye, mwen tèt li pa bon. Gade la sanble tèt li pa bon vre wi. Ah tèt nèg sa pa bon. Paske mwen wè, paske m sonje m al kay Fafane, m al reprezante pou li, madanm nan pa ban m lapawòl pou m pale. Toutafè m wè se avèk madanm nan. Jan w wè yo la, pyès pa vle wè Fafane. Enben sa yo pa vle wè a, e li y ap wè. Li y ap wè wi. Sa yo pa vle byen pou li. Enben frè m, kisa n ap fè? Desizyon e nan men w li ye wi pou nou fini. Desizyon an la se ou k pou pran l, kisa n ap fè, oubyen si se plent nou pral pote, oubyen demen si Dye ve nou prale pou n pou n Non, jèn gason sa yo k ap bay pwoblèm nan fò n arete yo. Wi se sa pou n fè. Fò n arete yo. Belizaire se sa pou n fè paske si n pa fè sa yo ka tiye Jeff paske mwen m pa ta vle pèdi Jeff. Eben, e ni Jeff ni Fafane, e lavi yo tou de an je wi. Wi, se sa. Non, se paske Dina, sa k fè m pa met Dina, Dina li menm ka jere sa. Wi, paske Fafane, kote l ap viv la, lè vini, l ap viv ansanm avèk tifi a, e nan kay la li ansanm avèk li, ou pa konn kisa l ka fè Fafane. Fò veye, fò veye. E Dina tou, fò m ka siveye Dina. Nou pa konn ki reyaksyon Dina ka fè sou Jeff lè l wè l pa bay makrèl li a pou Jeff ansanm avèk li. Tout bagay sa yo, bagay yo dwòl, bagay yo dwòl la, se wè pou nou wè kisa pou nou fè. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ebyen mwen fò m prale paske m te vin nan raje a pou m wè ki, m konn ki moun ou ye, pou w pa tèlman bay tèt ou pwoblèm. M pap kite w nan raje a non, nou prale wi. Kòm nou fin wè. Pou fon ti, yon ti apiye depi m matron nan raje a. On lòt lè nan na fon bon pale. Wi, fòk nou wè kanmenm wi paske bagay sa fò nou fon bon chita pale paske fòk papa Fafane la tou. Pou nou kapab fon bon chita pale. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se sa gason. Ok. Ebyen n ap rewè yon lòt lè ankò. On lòt lè. Ebyen ok. Ebyen Fafane, n ap wè. Wi, m deplase wi. Ebyen ok, salye moun yo pou mwen. Wi. Frè, ou tande? Non, m tande. M ap pran sezisman sou sezisman. Bagay yo dwòl. Bagay yo pa dous. Bagay yo pa dous. E mwen menm, si w wè m mouri konn se bagay sa k koz mò m. Ou konn koze non mezanmi, gad aksyon Dina non, gad aksyon Dina, gad kote Dina al foure tèt li non. Ebyen frè m kisa n ap fè nan raje ann ale non, ann ale, ou rive lòt bò a, on ti moso manje m fè pou ou pou w manje l, bay Jeff sa vin ba w pwoblèm ankò la m deja konnen manje sa w p ap manje l ankò. Mwen m santi manje a pa gen sèl, m pa pran gou l, m pa pran gou l. Bonswa papi. Oh, kòman w ye gason m? Mwen trè byen, ou menm kòman w ye? Nou la, n ap swiv. Sa fè kèlke jou wi. Ah, ou konnen. Se pwoblèm, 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 pwoblèm. Pou sa mwen k ap pase la a, lakay mwen pwoblèm. Bon, papi, mwen menm m byen, m enfòme de tout sa k ap pase yo. Men mwen menm, m pa t janm ko gen chans pou m pran bèl chita pou m pale avè w. Menm ke sa nou nan lari, nou ka vrèman pale. Men m gen pou devwa, m deplase espesyal pou m al lakay ou pou m fè yon bèl pale. Malgre gen bagay m konnen ki kapab, ou menm ki kapab pale de ou, men fòk ou byen evite li pou ou menm fason w panse pou w reyaji a, e pa sa l ye vrèman. A, pou m byen di w, pitit gason m, pase moun ki papa w la, m panse w pa moun sa yo. Pa moun sa yo. Paske si m di w sa k ap pase lakay mwen la, haa, pitit gason m, se pa m m ap pran. Bon, papi bon, èske m kapab di bon, m pa p anplwaye mo sa pou m ta di bon, ou gen yon move fanm, m p ap di bagay sa, paske fanm ou rete fanm pa w, men papi. Bon, se timoun ou ye tou, gen bagay ou pa t ap janm azade w pou di m. Egzakteman. Ou pa t ap janm azade w pou di m. M ka konprann sa papi, men gen de bagay k ap pase, sitou ant mwen menm avèk pitit ou ki se Fafane, e mwen menm m di sa, si m pa te renmen Fafane, chak moun di sa, m pa t ap janm yon jou kanpe Fafane pou m ta eksprime santiman m pou Fafane. Ebyen, se lakay mwen ou rete? E bon, pa fòseman ke mwen met lakay ou papi, men se yon moun m chwazi de tou kè. E moun lakay mwen sanse konnen. E se pa san rezon, si w ka te ap deplase matant mwen pou al bò kote w, e menm ke fason pou ta resevwa l, nou pa resevwa l konsa, men se yon bagay trè trè serye m te fè avèk Fafane. Sa vle di se yon pitit ou te gentan fè, ou pran ki, oubyen m pa konn si se nan menm vant li sot avè w, ou rete fè tout afè w nèt, ou voye matant ou m pa konn anyen, m pa konn sesi lòt bò. Madanm mwen pa konn anyen. E pou yon moun fè yon bagay, se madanm mwen pou jwenn avè w. Wi, m ka konprann sa, men madanm ou ka toujou enpòtan, trè trè enpòtan, ok? Men ou menm, antanke gason, pafwa gen de desizyon yo, se ou k pou pran yo. Non, depi madanm mwen fin pale, sa l di a se sa. A, m pa prete non, paske sa k ap pase la, se kalo m bezwen la. Bon, mwen menm pèsonèlman, m gen pou m al lakay ou. M pa konnen ki jou k ap pi enpòtan pou ou. Pou m al lakay ou, espesyal, jou konnen w ap gen tan, m al pou chèche wè w. Gen bagay pou nou plis pale. Fò m fin regle sa k ap pase lakay mwen anvan, fò m jwenn madanm mwen tou, pase bagay sa yo, ou pral lakay mwen tou, poukisa? Paske m pa gen timoun ki pou renmen. M pa gen timoun ki pou renmen, paske m konnen tout sa w ap fè, paske m pa gen timoun lakay mwen. Ou konn misye? Wi, se patnè m. Ebyen ok, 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 m ale. M al chèche w. M ale. Ou pa bezwen pase non. Yo, sa k pase la menm? Poze sa k gen menm. Nan mouda nèg yo menm. Fòk ou menm. Jeff nan mouda nèg yo menm. Nan mouda nèg yo. Fòk ou m ba l ou baz. M ba l ou baz. Ou vle rive sou nèg yo menm? N ap rive sou nèg yo menm. Ann ale menm. Ebyen m pase pa isi, m pase pa la menm. Nan mouda nèg. S on trajedi. Ebyen. Pran kouraj. Lavi pa fini. Ebyen, tande m. Lavi bèlmè wo, se klèb kè wo, lavi bèlmè wo. Fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè wo. Se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte. Lavi bèlmè wo, se klèb kè wo, lavi bèlmè wo. Fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè wo. Se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte. Yeah, se te istwa yon.